kontinye nan menm lanse ke nou te kòmanse dimanch lan, n ap kontinye avèk li, n ap li yon kout lekti pou ou menm, se nan Jan 6, vèsè 63. Jan chapitre 6, vèsè 63, e se la ke nou pral li pou ou à la gloire de Dieu. Jan chapitre 6, vèsè 63. Jan chapitre 6. Lè w jwenn li, n ap di amèn, ok. Yo deja mete l sou ekran pou nou. Kisa Jan 6, vèsè 63 di? Se lespri ki vivifie la chair, ne sert de rien, les paroles que je vous ai dites sont kisa? Esprit et vie. An nou di dènye paragraf la ansanm, e ki se li di konsa, les paroles que je vous ai dites sont kisa? Des esprits, sont kisa? Esprit et vie, sont esprit et vie. Men byeneme, nou wè semèn pase, e kote ke dimanch pase anwo nou te nòmalman pran yon tèks ki te vrèman enteresan pou ou menm. Nou te di w ke semèn pase, lòske entèlijans ou, ebyen nan fè nwa, kisa Satan fè? Oh, nou pa te la dimanch pase? Konprann? Lòske entèlijans ou nan fè nwa, ebyen Satan jwenn mwayen pou kontwole l. Èske w la avè m? Men maten an, nòmalman, nou p ap etènize nou sou sa e nou te nòmalman e pale enpe despri. Nòmalman, kisa koneksyon despri yo, ebyen, li ye, nou te enimere pou ou les types d'esprit. Amèn. Nou te di gen de tip despri. Gen lespri ke Dye etabli nan ou menm. Amèn. Se avèk lespri sa ke ou fè. Se lespri sa ki pèmèt ou ap fonksyone, ki pèmèt ou manje, ki pèmèt ou al travay, ki pèmèt ou kondwi. Lòske yon machin ap vin sou ou, ou pa al antre anba machin nan, se paske ou gen yon lespri dentèlijans ke Dye mete nan kisa? Nan ou menm pou fonksyone. E se espri sa a, nou te di w, ki pèmèt ou kapab kreye dè choz. Amèn. Ou just imajine l, ou kreye l pa lespri. E nou te di w ke, mè byeneme, ebyen, lòm lan li 100% envizib. Amèn. Paske nou panse dans l'invisible. Nou di w ke tout bagay ki parèt fizik, sur le plan physique, tout sa ke ou kapab touche, men yo soti ki kote nou te di w, dans l'invisible. Paske lespri w, li envizib. Ou konprann, se lòske ou fin kreye, ou fin panse l de lespri, ebyen, kounye a ou pral rann li vizib ke tout moun kapab wè. Men, tout sa w t ap fè, pa egzanp, tout bèl bilding, tout bèl batiman, tout bèl machin ou wè sou tè a, ebyen, yo fèt dans l'invisible dabò. Èske w la avè m? Nou di w yo fèt dans l'invisible, ebyen pou w kapab wè l vizib. Lè w ap gade yon bèl Tesla, w ap gade yon bèl Range Rover, ou di, waw, gade yon bèl machin. Men avan l te fèt, li te gentan fèt dans l'invisible. Amèn, li te gentan kreye. Paske kòman, men tout moun nou ka poze kesyon pou nou di, men pastè Fab, kòman li fèt dans l'invisible? Men se pandan w ap panse l, amèn, w ap imajine l, kòman m dwe fè l. E di tout sa w ap panse yo, se ke ou fin panse l dabò, men ki tip de machin w ap fè, men ki achitekti w ap fè ladan li, men ki tip de kay w ap fè, men ki achitekti w ap ba li. Ebyen, kounye a, lè w fin panse l, ou fin kreye l. E nou te di w kounye a, ou pral mete l sou yon katwon, kounye a pou moun enjenyè yo kapab wè machin ou kreye a, kapab wè kay ou kreye a, ebyen koulye a pou yo kapab rann li vizib, ou menm ou kapab wè sa ou te kreye a. E nou di w ke Dye li fè nou avèk kisa? Lespri dentèlijans, e nou gen espri de Dye, amèn, ki akonpanye lespri nou. Èske w la avè m? E se pa rapò a Lespri de Dye ki anndan w ki pèmèt tout sa w ap fè, ou fè l byen. Amèn. E sa k fè lòske Lespri de Dye pa nan ou menm, ebyen nou wè espri dyabolik, espri satanik, ebyen vin pran plas. Se sa ki fè tout sa ou wè w fè, ou wè moun nan panse mal. Amèn wi, moun nan panse pou l tiye moun e tout sa l ap kreye nan lespri l, li kreye des choses mal, ebyen pou ou kapab nòmalman mete dlo nan zye moun. E se sa nou te avanse dimanch lan pou ke nou te di w lespri a se sa ke l fè, nou di w ke lòm lan li 100% vizib e 100% envizib, paske li travay dans l'invisible pou l rann travay la vizib pou ou menm. E maten an, mè byeneme, N ap kontinye egalman avèk vèsè yo, avèk mesaj la, e pou ke nou vin di w maten an, kòman ou kapab kontwole kò w dans l'invisible et visible. Èske se sa m di w la? Kòman ou kapab kontwole kò w dans l'invisible et visible. Nou wè, mes bien-aimés, nan vèsè ke nou sot li a, c'est l'esprit qui vivifie, la chair ne sert de rien. Les paroles que je vous ai dites sont kisa? Esprit et vie. Kiyès ki bay lavi, mes bien-aimés? Bon, Bondye. Amèn. Kiyès ki, nòmalman, ki sanktifye lavi w? Kiyès? Bon, Bondye. E sa k fè, mes bien-aimés, ou pa ka gen yon espri ki agreyab san la volonté de Dieu, san espri de Dieu pa manifeste nan ou menm. Lè w pran l'état de l'homme en général, en soi, lòm lan, mes bien-aimés, li gen sa k rele senk sans lakay li. Amèn. Pou moun ki te lekòl yo, ki senk sans ki lakay lòm? Lavi, lodorat, legou. An nou pran, m pral fè tès la, paske gen moun, wè sè Linda gentan ap ri. Sè Linda, lavi. Kisa k lavi? Hein? Kisa k lavi a nan ou menm? Zye w. Amèn. Kisa ki lwi? Lwi wi. Zòrèy. Mezanmi gen moun ki touche nè. Konprann? Kisa ki lodora? Kounye a nou ka banm nen. Amèn. E kisa ki legou? Bouch. E le touche? Men. Amèn. Èske ou wè kòman Bondye fòme w? Li fòme w avèk kisa? Senk sans. E di e youn pa ka fonksyone san lòt. E si gen nòmalman yon feblès, yon karans nan youn nan senk sans sa yo, ou pral wè genyen yon kisa defòmasyon lakay lòm lan. Paske w ap wè kisa ki pèmèt lòm lan ou wè genyen de defòmasyon lakay li, se paske li manke yon sans lakay li. Men, mes bien-aimés, sans sa yo, yo pa ka fonksyone san ke le Saint-Esprit de Dieu pa abite nan yo. Amèn. Paske lè w gen sans sa yo, non sèlman pou tande, pou touche, pou wè, pou kapab goute, men se paske nòmalman ou wè, ou tande de bon bagay, ou goute de bon bagay, ou wè de bon bagay, se paske Dye nòmalman abite nan kisa? Nan ou menm. Ki fè nòmalman l kapab ba w senk sans pou ou kapab viv byen antanke lòm. Èske w la avè m? E se sèlman lòm ki sanse prèske fèt avèk sans sa a. Amèn wi. Paske sans ke ou genyen an, bèt yo pa genyen l. Menm jan nou wè jodi a, nou wè prèske yo vle legalize bèt yo avèk menm jan avèk lòm, pou yo mete bèt nan menm pozisyon avèk lòm. Men o non de Jezi, alelouya, nou deklare, n ap kriye, tonbe, dyab! Amèn wi, paske sa pa vyen de Dye. Nou deklare l tonbe dyab. Apre dyab deklare, e di pou ke nòmalman pou yo bay l bèt la menm valè, menm potansyalite avèk lòm. E nou wè se desizyon sa yo gouvènman peyi nou ap pran. Y ap imite lòt peyi. Men nou di o non de Jezi, dekrè sa p ap pase. O non de Jezi. Konprann? Paske lòm rete lòm, bèt rete bèt. Amèn wi. Lòm rete lòm, bèt kisa rete bèt. E nou di w ke, mes bien-aimés, lòm lan li gen lakay li senk sans. E youn nan bagay, mes bien-aimés, Jezi pral ajoute nan sa ke nou te di w la, nan Jan 6 vèsè 33 a, li di c'est l'esprit qui vivifie, la chair ne sert de rien. Maten an, mes bien-aimés, kisa ki transfòme lachè a? Paske nou te di w, lespri w, tout sa ki fèt se nan lespri w. Amèn. E di, lòske yo di w ke entèl fè yon peche, entèl komèt tèl ak, se pa lòske li fè ak la li komèt li. Èske w la avè m? Men li te gentan komèt li depi nan lespri l. Amèn. E sa k fè nou di w ke dans l'invisible, tout sa ki soti nan lenvizib, li pwojte l nan kisa? Nan mond vizib lan. E sa k fè nou te pran egzanp, nòmalman, de sister nou ki sou konpitè a deyò a, pou ke li kapab pwojte vèsè a pou ou, ki kote l soti? Li soti nan laptop la. Amèn. Si l pa nòmalman kite l nan laptop la, li pa pwojte l sou pwojektè, ou p ap ka wè li. Li gen dwa ekri nenpòt bagay sou laptop la, ou p ap ka wè l. Men ou wè l, se lòske l pwojte l. E sa k fè l gen moun, mè byeneme, ou wè k ap prepare pou fè yon mal, pou fè yon zak malonèt, pandan li la ap adore ansanm avè w. E li gentan planifye zak la ke l pral fè a, e kòman l pral vini, e kòman nòmalman li ka di ke, bon, m vin dèyè tèl moun, m vin pou vin tiye tèl moun, men moun sa a, m pral pran li, m ap tann adorasyon fin fèt, m ap tann lòske tout moun fin adore, mesaj fin preche, lè tout moun prale, swa m konnen se li menm ki prale an dènye, lòske tout moun fin ale, se li ki pral rete, ki pral an dènye, epi pandan l prale, mwen menm mwen pral koresponn avè l, epi m ap tou elimine l. Oubyen l kapab di ke li konnen lòske sèvis la fini, ebyen, tout moun pral pran direksyon, e direksyon kote l pral pran an, p ap gen moun, e lè sa a, mwen gen kontwòl li, e m ka fè l sa m bezwen fè l la. L ap planifye l nan kisa? Nan lespri l. E lòske l fin planifye l nan lespri l, kounye a l pwojekte l. E sa k fè w tande entèl tiye entèl. Men youn nan bagay, mè byeneme, ki kapab pèmèt nou, e maten an, si nou jwenn chans, e pou ke nou kapab elabore ansanm avèk ou kat tip de délivrance d'esprit. Èske w la avè m? Nou di w, nou pral enimere pou ou kat tip de délivrance Dye kapab fè nan lespri de lòm. Kòman Dye kapab libere w de espri malen. Premye délivrance lan, se la délivrance de la possession démoniaque. Amen. Nou di w ke délivrance, premye délivrance lan, kisa l ye? Délivrance, lòske yon moun posede de satanik. Amen, wi. Lè yon moun posede, kisa ki pèmèt moun nan posede? E se sa ke nou sot di w toutalè a. Nou di w ke demon yo, yo pa yon moun, yo pa gon kò, menm jan ansanm avèk nou. Menm jan ou wè pastè Fan gon mikwo nan men l, ou wè pastè Fan ap adore, ou wè pastè Fan ap preche. Ou kapab wè ki koulè rad ke m mete. Ou kapab wè ki koulè soulye, eksetera, ki sou mwen. Sa se pastè Fan. Men espri a, li la, ou pa ka detèmine espri a. Espri a, li gen dwa ap manifeste nan sal la, ou pa wè l. Se yon espri ke l ye. Men pou l manifeste, pou w kapab wè l, li bezwen yon kò. Èske w la avè m? Li bezwen yon kò pou l manifeste. Ebyen, ki kò l pral chèche ki manifeste? Paske se nan espri ke l fonksyone, se nan espri ke l mache, se nan espri ke l domine. Ebyen, l pral gade ki espri ki vilnerab, ki espri ki disponib e dispoze pou l manifeste. E sa k fè yon kretyen, lòske w anndan Kris, lòske ou kite ray la, ebyen ou bay espas pou move zespri sa antre nan ou menm pou l manifeste. E sa k fè, mè byeneme, antanke kretyen, mè byeneme, antanke kretyen, ou se yon entèlijans, non sèlman Dye ba w konesans, alelouya, li ba w yon konesans pou w kapab fonksyone, pou w konnen le bien et le mal, e ou gen le Sentespri de Dye nan ou menm. Se sa k pral pèmèt espri demonyak sa pa ka antre nan ou. Sa fè w bat pou w pa pèdi Espri de Dye ki nan ou. Otomatikman ou pèdi Espri de Dye, ebyen kisa ki pran plas? Satan pran plas. Di moun ki bò kote w la, pa bat pou Satan pran plas nan lavi w. M pa tande w non. Di sa non, di pa bat pou Satan pran plas. Se de moun m tande ki di sa sèlman. Pa bat pou Satan pran plas. An nou li yon grenn vèsè pou nou plizoumwen kore sa nou vle di a. An nou gade nan Lik 13 vèsè 10 a 13. Lik chapitre 13 vèsè 10 a 13. Kisa li di? Ann nou li l ansanm. Vèsè 10 la, li di, Jésus enseignait dans une des synagogues le jour du sabbat. Ann kontinye. Li di, et voici, il y avait là une femme possédée, kisa? D'un esprit qui la rendait infirme depuis combien de temps? 18 ans. Il était, kisa? Courbée et ne pouvait pas du tout se redresser. Li di, lorsqu'il la vit, Jésus lui adressa la parole et lui dit, Femme, tu es délivrée de ton, kisa? Avèk kisa? Avèk kisa Jésus-Christ delivre l? La parole. Bib la di nou ke gen yon fanm ki te posede de yon move espri ki pèmèt li kokobe depi 18 an. Lè di li kokobe. E sa k fè l gen moun, mes bien-aimés, ou wè dèfwa ki kokobe de yon maladi. Li pa vye, li pa yon maladi natirèl. Èske w la avè m? E di se yon demon ki nan moun nan. Dèfwa ou ka wè moun nan la, ou tande moun nan trè jèn, li avèg. Moun sa se yon demon ki posede l, ki rann li avèg. Li pa ka wè, li pa ka fonksyone. E yo di nou pandan Jezi Kris nan tanp lan, youn nan tanp yo, yo di, une des synagogues, sè ke gen plizyè. Amèn. Li di pandan ke li la nan tanp lan, l ap preche, fi a, jèn dam lan, li vin parèt, ebyen li maladi, li malad, li paralize, li pa ka mache paske li kisa? Yo di nou li enfim. Enfim de kisa? Tounen ankò bak pou mwen. Kisa yo di? Enfim de kisa? Nan kisa l te malad? Oh. Kisa move espri a te fè l? Li kokobe l. Li ba l yon dobo, sa yo rele dobo si a. L di l ap mache, a di moun nan, ou wè gen moun ki pa ka drese. L di l ap mache, l di se konsa sèlman l ka mache. E se sa k fè yo di w gen moun ki ap eksplike, gen moun k ap viv nan kay dèfwa ak madanm, ak mari, ou wè moun sa yo, yo ba, lè swa, yo fè yo tounen bourik, yo fè yo tounen cheval, kisa yo fè, yo moute moun sa. Moun sa, chak jou, madanm lan ou mari a, ebyen, ki nòmalman, ki posede de demon, ebyen, li rantre nan moun sa, li fè moun sa tounen bèt sa, lè l bezwen mache, pou l mache, ebyen, moun sa pral vin rive yon lè, tèlman espri sa, ebyen, vin bagay li, li p ap ka mache dwat ankò. Li pral dre, li a di li pa ka drese, paske espri a kokobe l. Men moun sa, pou l delivre, li bezwen Jezi. Èske w la avè m? L di moun sa a pa ka delivre san Jezi. E lòske ou posede yon demon, lòske demon an antre nan ou, pou w delivre, mwen di w ou bezwen kisa? Ou bezwen Jezi. E sa k fè, mes bien-aimés, yon moun ki san Jezi, menm jan salmis lan pral chante, li di w tankou yon machin ki san limyè, ki pa konnen ki kote ou prale. Se gade w gade, ou wè w ka tonbe nan twou a. Espri a sa l fè w, espri demonyak la, kisa l fè w? Lè l antre nan ou, se sa k fè l gen moun, ou wè avan, li te gen yon pèseverans ki te egzanplè. Moun sa li te gen yon bòn pèseverans. Li nan legliz, li tout kote, mèsi sister. Li tout kote l ap fonksyone, kote sèvis la li ye la, kote jèn nan fèt li la. Vin rive yon sèten moman, vin gen yon dekourajman. Li pa sou legliz ankò. Paske petèt sa l t ap chèche a l fin jwenn li. A m a gen tan. Toutotan w a gen tan, se pòt w ap louvri. Èske w la avè m? Se pòt w ap louvri pou baka. Se pòt w ap louvri pou Danbala. Se pòt w ap louvri pou Èzili. Se pòt w ap louvri pou twa fanm Dejip. Sa di toutotan, mè byeneme, ou ekate Bondye, e se toutotan ou ba l espas pou dyab la antre, e lòske l antre, li domine. E sa fè w pral wè, mè byeneme, lòske gen yon ekip foutbòl k ap jwe, paske se de advèsè ki sou tèren an. Paske lè l ta renmen se yo pou bat. E mwen menm avè w, mes bien-aimés, advèsè w, li pa moun ki chita bò kote w la. Advèsè w se Satan le diable. Amen, amen. E defwa, ou wè moun ki bò kote w la, ou di, ou pa t konprann entèl jodi a, ou vin legliz la, entèl gade w mal, entèl di w yon pawòl deplase. Se pa entèl ki gade w mal. Se pa entèl ki di w pawòl la deplase a. Se pa entèl ki twaze w la, men se espri ki posede l la. Èske w la avè m? Èske espri a jwenn yon pòt anndan l pa rapò a pòt sa a, epi l pwofite fè dezas? Li pwofite. Espri a ka vin la, di m pral chèche yon mwayen pou m kraze legliz sa. Legliz sa yo preche twòp, yo pale twòp, epi m pral chèche yon mwayen pou m kraze l, pou m pa tande pale de legliz sa nan kominote a. Ebyen, kisa l fè? Li pa pral pase nan moun ki pa tèlman twòp gen enpòtans legliz la non. Li pase nan tèt yo. Paske l konnen si se moun sa yo m atake, m ap gen mwayen pou m kraze. E sa k fè, si l pa pase nan pastè a, l ap pase nan madan pastè. Si l pa pase nan madan pastè, l ap pase nan pastè a. E si l pa pase nan yo, m ap pase nan komite a. Paske se la m ka jwenn nou. Otomatikman m kreye divizyon nan mitan nou, ebyen gen mwayen pou legliz la fann. Paske depi tèt la divize, ebyen pa gen mwayen ankò pou legliz la rete la. Tout moun ap fè yon bò. E tout legliz ou tande ki fann se konsa. Se pa pastè a k pa bon. Se pa dyak la k pa bon. Se pa madan pastè a k pa bon. Se pa komite a k pa bon. Men se mwayen, se pòt ouvèt la ke yo kite e ènmi an jwenn plas, paske nòmalman nou nan batay, n ap goumen, nou sou teren an, e di sa ki, alelouya, 90 minit lan prèske rive, e di fòk gòl bay, ebyen otomatikman, m jwenn yon ti twou vid, kounye a m pa nan baraj ankò, men m la o sant di teren, ebyen m ap choute pou fè gòl. Paske se sa ènmi an fè. Paske kèlkeswa kote l jwenn boul la, li pa bezwen konnen kote l pral tonbe, l ap choute. Men mwen menm avè w, fò w byen ekipe. Amèn wi. Fò ekip la solid, fò chak moun rete nan pozisyon yo. Si w se milieu du terrain, fò w rete nan mitan teren an. Fò w pa kite mitan teren an. Depi w kite mitan teren an, lòt advèsè w la, li gen mwayen pou l fè pas. Amèn, amèn, amèn wi. Bay, alelouya, moun, alelouya, atakan an, depi l milieu du terrain fè pas bay atakan an, sa w tande la, frè m, gòl fèt. Paske l kite jou. Ou jwe lèl goch, ou rete nan lèl goch la. Ou jwe lèl dwat, ou rete la. Konprann? Sa di gòlkipè a, li an plas. Sa di kèlkeswa kote boul la rive, li gen mwayen, li gen posiblite, paske li gen tout mwayen, li ka wè lè yo ap vini. Kote lòt jwè a ap vin anfas li a, kèlkeswa kote l choute, sa di li gen mwayen pou l kenbe balon an. Men koulye a mwen menm avè w, kiyès ki gòlkipè nou? Hello? Nou gen Sentespri de Dye, amèn wi, ki se gòlkipè nou. E di ki la pou pare boul. Lè pou yo pral tonbe, alelouya, nan poto a pral fè gòl la, e di la li pare l pou nou. Men lè ou kite plas ou, kounye a ou bouje tout jou, gòlkipè a pa ka wè lè boul la ap vini, se gade l gade l gentan antre nan filè w. Kisa ki pèmèt li rantre nan filè w? Se lè w dakò pou w viv jan w ye a. Ou pale jan w jwenn bouch ou sal. Konprann? Pa gen moun ki ka gade w, pa gen moun ki ka pale avè w, pa gen moun ki ka ba w konsèy. Ou pa ka di m pou w vin legliz, dayè m granmoun, m pa timoun. Lè m vle vin legliz, m vin legliz. Ou pa ka pale m de legliz. Ou pa konnen konbyen tan m gen depi m legliz. Se 20 tan, se 50 an, se 60 an. Sa di yo pa ka pale w de Bondye. Ebyen, lòske, alelouya, ou dakò pou yo pa ka pale w, ou dakò, a, jodi a, se pa anyen m pral vin fè legliz la, paske se de grenn moun ki la a. Sa m pral vin chache la? M ka al ouvri TV, konprann, pou m adore nan televizyon. Amèn wi. Se sa espri a, se sa l rann ou fè. Jodi a pandan w pa vini legliz la, li di w a, ou mèt rete dimanch, ou pa bezwen vini ankò monchè. Ou gen TV a devan w. Pandan TV a, nan w ap gade yon chekina, Paske se li menm ki plis, nòmalman, aktyèlman, prèske plis moun gade Shekinah. Ou konprann, nou alèz, Tabènak de glwa. So, pandan nan Tabènak de glwa, w ap gade. Epi, adorasyon bèl, w ap pran Samuel Robus, w ap pran lòt, yon bèl adorasyon. Epi, menm kote a, epi ou wè ou gen notifikasyon de lòt show, de lòt bagay, epi ou kite adorasyon t ap gade a, ou klike. Ou konprann, sou sa notifikasyon, paske chak bagay ke w enskri sou li sou Facebook, ou sou YouTube, otomatikman ke yo gon bagay ki vini, yo voye l ba w. So, kounye a, pandan ke ou louvri l, w ap gade l, ou bliye adorasyon ou t ap pran nan Shekinah. Kounye a, e sa k ap vini an, se yon bagay ki enteresan. Li p ap pa enteresan. Kounye a, kòm ou tonbe ap gade l, sa w tande a, lè w pote atansyon ladan l, lè w fin gade l, ou ta renmen gade next la. Èske w la avè m? Toutotan w ap gade, se espas sa a, se sa dyab la fè w. L ap ba w bèl ti, ou konprann, l ap ba w bon bagay pou vini, vini, vini. E se sa k fè lè w tonbe nan peche, ou pa menm rann kont lè w tonbe l. Paske li ba w bèl ti avangou. Waw, entèl pale byen, waw, entèl gen bèl bouch. Ou konprann, lè l ap pale, li fè w anvi tande l. Ou konprann, li fè w anvi gade l. Ebyen, se nan tande, se nan gade. Lè w gade, mè byeneme, ou tonbe. Youn nan bagay ki kapab epanye w, se lòske w rete nan liy lan. Ou kite Sentespri Bondye kontwole lavi w. E jodi a, mwen menm avè w, nou pèdi kisa? Prezans Bondye. E sa k fè nou di w ke Dye li ba w tout senk sans yo pou fonksyone. E sa k fè, mè byeneme, è di pou fonksyone avèk tout senk sans yo, yo pa ka fonksyone san la prezans de Dye. E sa k fè, mè byeneme, an vèti de tout bagay k ap pase atravè lemonn, de tout bagay n ap gade, de tout bagay zye w ap ba w, mè byeneme, fò w kapab rekalkile. Ou fè yon rekalkilasyon despri. Amèn wi. Sa di pou di jan m te panse yè a, m pa ka panse konsa. Paske lè m ap gade jan bagay la, jan mond la ap evolye. E sa k fè l pral fè referans avèk Efezyen 5 vèsè 16 ki pral di rachte le temps car les jours sont mauvais. Tan k ap vini yo, mè byeneme, yo p ap fasil. Ou wè kòman ane 2020 an ye, mè byeneme? L di ane 2020 se yon avangou de sa k pral vini ane 2021. Men ou menm, antanke kretyen, antanke sèvitè de Dye, ke Leseyè posede kò sa a, ke Leseyè posede espri sa a. Men ou kapab di, kanta mwen menm, kanta pastè Fad, kanta sè Mari, kanta sè Janèt, se vre 2021 an p ap fasil, men kanta mwen menm, se dan lajwa, amèn wi, se nan adorasyon w ap antre, paske se pa ou menm k ap viv, ou gen Lepè ki nan ou menm, ou gen Lefis ki nan ou menm, ou gen Lesentespri ki abite nan ou. Sa fè w te pral chante pou l di, m pa pè sa k ap rive m demen, pa pè sa k ap rive m demen. Ou pa ka pè pou sa k ap rive, paske ou gen Lesentespri de Dye nan ou. E sa k fè, salmis Desrosiers Zoom pral chante pou di lespri m pa konekte isiba, men lespri m konekte ki kote? Danwo! E lè lespri w konekte danwo, kèlkeswa sa k ap rive isiba, lespri w ap gentan kominike. Tout sa k ap rive la, Labib te gentan pale de yo. Amèn wi. Se pa bagay ke nou pa t konnen, men se bagay Labib pa pale. N ap kite mesaj, rès mesaj, paske nou p ap gentan fini mesaj la jodi a. Nou pa vle kouri avè w epi w pa tande anyen, ou pa retni anyen. Dènye bagay ke nou ap pran avè w pou nou klotire, pou nou ap kite rès 2 yo pou lòt semèn. Nou te di w kisa, ki premye bagay ou kapab fè? An? Ki premye, nou te pale w de la délivrance de kisa? De la possession de démoniaque. E di nou te di w kisa ki kapab pèmèt ou delivre de démon, se lè w dakò pou ke Lespri de Dye abite nan kisa? Nan ou menm. Èdi si Lespri de Dye pa nan ou menm, èdi demon ap kontinye ap mache, ap mache, ap mache. E youn nan bagay demon yo, èdi yo mache an ekip. Èske w la avè m? Yo mache kisa? An ekip. E lòske ou wè yon demon antre nan moun nan, e lòske ou priye, ou chase demon sa, yo di w ke gen 10 lòt ankò ki antre nan Ebre 11. Li di w 10 lòt antre nan moun sa ankò. Paske premye a, li te manke fòs. A di, ou chèche mwayen, ou mete l deyò, ebyen m pral vini, m pral voye yon lejyon. Men pou chase l, fò gen la puissance de Dieu, amen, ki demere nan ou menm. E si w pa gen puissance de Dieu, ou ka sezi wè menm demon sa yo, ou fin chase nan moun sa, menm demon sa yo antre nan ou menm. Sa fè yo t ap eksplike nou ane pase, e te gon istwa konsa, yon gran atis evanjelik entènasyonal, ebyen k al fè misyon, eben, e nan Latibonit, men vi ke li konnen se yon gran atis ke l ye, tout moun konnen l, tout moun renmen mizik li yo, ebyen l chwazi li menm, se vre yo envite l ale nan misyon an. Lè l rive, ebyen tout moun, paske lè w al nan misyon fò w ekipe pou misyon an. Paske moun pa ka, jodi a w tande tout moun di w Bondye voye yo nan misyon. A di moun nan te byen manje, jodi a epi pandan l dòmi l fè bon rèv li wè l nan peyi l, li di a Bondye voye m pou m al nan peyi m, pou m al tèl kote m al fè misyon. M vin pou di w misyon pa fèt konsa. Sa di pou al nan misyon pou Bondye voye w, fò w se yon moun ki de jenou, amèn wi, ki toujou rete konstaman nan prezans Bondye. E sèvitè a, li chwazi l ale Latibonit. Lè l rive, epi tout jounen se dèyè motosiklèt li rete nan tout lari pou l ap voye men bay tout moun. Sa se atis entèl wi. Ou pa konn tande chante m yo? Konprann, fè foto, fè bèl postè, se sa. Epi lòt manm misyonè yo menm, yo menm yo sou jenou yo, y ap priye. Epi nan sware, gon sèvis k ap fèt, gon jèn fanm ki posede de demon, epi l soti kote l soti a tou cho tou bouke, li te nan lari, li pa t gentan nan konsekrasyon, epi yon kostim sou li, epi pou l demoutre ke li gen pouvwa sou li, epi l pran kostim lan, li retire kostim li, li voye l sou jèn dam lan atè a. Aprè l fin voye kostim lan sou jèn dam lan, epi aprè l pral pran kostim lan pou l mete sou li, tout demon ki te sou jèn dam lan, yo antre sou misye, misye bèbè. Rapidman bèbè, kounye a tout moun ki te jèn dam lan, kounye a se sou misye tout moun ap priye pou li. Pou retire move zespri ki sou li. Yo kouri kite Latibonit, antre avè l Pòtoprens, de Pòtoprens yo vin avèk li isit, e lè l rive isit, li pran radyo, li pran televizyon pou l di ke pastè k te mennen l Latibonit nan, nan misyon an, o se pastè a k al vann li nan dyab. Lè Sentespri de Dye pa nan ou menm, mè byeneme, è di espri demonyak la, li gen pouvwa pou l antre sou ou. Lè w bay espas, nou te di w, pou lòt ekip advèsè a fè gòl, depi li jwenn yon jou, l ap fè gòl. Antanke kretyen, pou w, alelouya, ou pa pran gòl dyab la, pou w pa kriye, fò w toujou rete konstamman nan prezans Bondye. Aprè sa w ap sezi pou wè ki dega Satan ap fè nan lavi w, nan lavi pitit ou, nan lavi fanmi w, nan lavi mari w, nan lavi madanm ou. E youn nan bagay ki ka evite w de sa, se lè w dakò ou pran Jezi kòm Seyè e Sovè. Se vre nou legliz pandan 10 an, pandan 20 an, nou fèt anndan legliz, men sa pa etone pou wè ki kantite betiz n ap fè nan prezans Bondye. Lè w ap fè betiz, se di w di advèsè a antre, fè dega, fè sa w vle anndan lavi. Men jodi a, pou evite de sa, aksepte Kris kòm sovè e mèt. Dènye bagay pou nou fini, se la délivrance de la maladie. Anpil moun, mes bien-aimés, ki malad, ou wè k ap soufri, ou tande ki fè sik, ki fè tansyon, ki gon lòt maladi. Dèfwa maladi sa yo, se move zespri ki mete maladi sa yo nan ou. Men pou w delivre de maladi sa yo, ou gon bagay pou fè, ou dwe aksepte Kris. Lè w aksepte Kris, se yon chwazi ou chwazi rete nan liy ke w ye a. E travay sa ou gen pou fè nan kò a. E lè w dakò fè travay sa, e menm jan chan di, abandone ta vie tenez à la grâce finie du souverain des cieux, lui qui trace la route. Conduis-moi sans mille doutes de ses enfants. Jodi a, otè a pral chante, Kris posede mwen, tanpri. Di Seyè a posede lespri w, posede lavi w. Lè Kris posede w, ou gen aksè pou antre dan la glwa. Amèn. M di w, lòske Kris posede w, ou gen aksè pou antre dan la glwa. E lè w antre dan la glwa, maladi pa gen pouvwa sou ou. Lè w antre dan la glwa, amèn, amèn, ou pa ka kriye ankò. Gen bagay mwen menm avè w, ou pa ka soufri pou yo ankò, paske w gen Kris ki abite nan ou. Lè Kris abite nan ou, mes bien-aimés, se asirans de la glwa. Se menm jan avèk yon moun ki gen yon lèt l ap fè, voye bay yon moun epi l plake so a ladan l. E so a pral reprezante kiyès ki voye lèt la. Oubyen li fè yon paragraf anba l, depi w wè paragraf la, ou deja konnen sa li pa ka lòt moun. E mwen menm avè w, lòske Kris posede w, li siyen nan nou. Se sa k fè kèlkeswa kote w rive, kèlkeswa kote w ye, demon pa gen pouvwa sou ou, paske Kris siyen. Ou k ap chante, mwen pa esklav peche ankò, mwen se pitit Bondye. Mwen pa esklav Satan ankò. Amèn. Mwen se pitit Bondye. Nou di ke pou pitit Bondye, pou w mache tout bon fidèlman avèk Kris, pou demon pa posede w, pou w soti anba maladi tout jounen k ap mennen w nan emèjennsi, lè w gade lakay ou, ou wè grenn medikaman monte pa pil, pou w soti nan yo, fò w dakò Kris abite nan lespri w. E m di ke nòmalman, lòske Kris abite nan lespri w, tout sa ke w ap panse dans le monde invisible, se de bagay d'en haut, amèn wi, de bagay pou fè moun kontan, se de pawòl pou mete la.